Bon, sa mèt la? Sa k pase? Kot bagay yo, papa? M gentan pale a manman w deja, baz. Depi w wè devwa pa bon ankò, frè, m mèt tou al jwenn manman w. Ban m gade m wè. Zanmi, kòm m te pale a manman w deja, menn, m pap ka ba w leson ankò. Men, m pap ka ba w leson. Paske yon timoun pa ka sòt konsa. Imajine w, mwen gen 2 mwa m ap ba w leson, chak fwa m ba w yon devwa pou w fè, ou pran 0. Sa k pi di an, sa k pi di an, e yè, e mwen k fè devwa pou ou, ak tout sa w pran 0, ou pa ou sòt menm. Oh, pwòf la, sa w genyen, pwòf la? Zanmi, ah. Sa k pase depi talè a mwen ap pale anpil, pwòf la? Piti sa. Ou wè tout tan m ap bay misye leson la. M gen 2 mwa depi m ap bay misye leson. Chak jou menm, depi lè misye fè devwa, misye pede fè 0. Ou konn sa k pi di an? Yè. Tèlman mwen misye twò sòt, lè m montre l fè devwa, li fè 0, yè a pwòp men pa m. M vini m fè devwa pou misye. Ah, malgre sa misye pran, misye fè 0 pou devwa a menn. Ah, monchè pwòf la, si w montre l fè devwa li pa fè l, li ak sòt pwòf la. No, no, no.